Bagay ke nou gen pou nou di, se 1, mèsi a tout militan yo ki montre une fois de plus lanmou yo gen pou batay la, lanmou yo gen pou sektè demokratik la e pou tout moun k ap goumen. Men avan, m ta renmen gen yon panse trè espesyal pou tout militan ki tonbe nan batay la, pou tout moun ki mouri, moun ki blese, nèg ki nan prizon, e gen anpil nèg ki lage kounye a, men ki nan sitiyasyon difisil, paske yo pèdi tout bagay yo, e yo imilye yo nan prizon, yo lage yo san anyen, e nèg sa yo se paske yo te toujou kwè nan batay la. Espesyalman Chachou Lasalin. Gen anpil moun ki pa konprann e ki te toujou ap poze kesyon poukisa nou te gen yon ostilite anvè pouvwa Jovenel Moïse la. Gen moun ki te poze kesyon ki di yo toujou wè sektè demokratik la toujou ap di l pa nan chita, li pa nan dyalòg, li pa nan zafè pòs, li pa nan koabitasyon. Gen moun ki menm di sektè demokratik la konn yon ti jan egzajere. Men kounye a, m si ke tout moun wè sektè demokratik la te gen rezon, paske ou pa ka chita ak yon salisan konsa. Ou pa ka chita ak yon papa vòlè konsa. Ou pa ka chita ak yon chat konsa. Tout moun klè kounye a yo wè ke Jovenel Moïse fini ak peyi a. Dayè, nou wè anpil moun ke l touye, zonbi moun yo ap fè l depale, l ap mache toupatou. Kote ke misye ap avwe ke se li ki touye moun, tout moun wè sa. E gon bagay ki enpòtan, m vle laprès relate. Lè yon pè ap fè yon maryaj a yon fanm ak yon gason, pè a toujou di fanm nan, swiv mari w, renmen mari w, okipe mari w, li pa janm di vòlè kon mari w. Li pa janm di, pè a pa janm di asasinen moun tankou mari w. Jovenel Moïse a mari a fanm a madanm a Martine. Nan konpetisyon, kiyès k ap touye pi plis moun? Pè a pa janm di sa. Jovenel Moïse nan konpetisyon ak Martine, kiyès k ap vòlè pi plis? Martine vòlè 27 milyon nan kòb Dèmalòg, Jovenel di w pa konn anyen piti. M pral montre w, li pran kòb kavann nan l vòlè. Jovenel vire, li gade, li di bon ou menm menm s on ti piti w ye, m pral montre w sa m pral fè Gana. Li di Gana, m pral montre w sa m pral fè Dorval mwen menm. Lè Jovenel, lè Martine vin tiye Dorval, li di w wè ki gwo tèt nou pran. Jovenel di gade w egare. Epi l al dèyè Youri, li rate Youri, li pran sekirite Youri a. Li di m pa wè se yon sekirite ou pran, ou pa te pran Youri. Li di m pa pran l, m pral pran etidyan pou m montre w. Paske se yon kanpay kiyès k ap touye moun pi plis yo ye. Lè yo kouche aswè, se sa yo gade. Men konbyen kòb m fè jodi a? Gade kreten, ou pa menm fè sa. Men konbyen moun m touye? Alò ke nou konprann asosyasyon malfetè sa a, asosyasyon vòlè sa a, asosyasyon gang sa a, gwoup gang sa a, si nou pa met ansanm pou n retire yo nan peyi a, nou pa konn kote n ap rive. Se sa k fè moun klè, operasyon mete men nan gòj vòlè a, li dwe kòmanse demen. Operasyon mete gòj vòlè asasen demen. Operasyon mete men nan gòj vòlè asasen kriminèl la, se li dwe kòmanse rapid. 18 novanm, sa ka la ka wè. Gen anpil nèg yo fè yo goumen. Yo di fò yo divize sektè demokratik. Yo fè divèsyon. Si w manyen sektè demokratik la, w ap boule. Men moun k ap manyen sektè a, yo panse yo chèf. Yo pa chèf. Nou pa chèf ankò. Kato yo chèf? Yo pa chèf. Yo pa chèf ankò. Se yon bann trèt. Se yon bann ti vòlè. Yon bann ti vagabon. Yo pa chèf ankò. Pèp ayisyen, w ap pran desten w an men. Lè Leta fayi, se pèp la ki asire larelèv. Nou pa gen okenn pouvwa ki egziste au moment où nous parlons. Le pouvoir législatif n'existe pas, pour ne pas dire plus. Le pouvoir judiciaire n'existe pas, pour ne pas dire plus. L'exécutif pa egziste paske se yon egzekitif bisefal ke n genyen, lòt tèt la se yon tèt enkonstitisyonèl ak jout ki ilegal. Pa genyen majistra eli. Dayè, m vle raple sa pou moun k ap tande. Lè yo di pa gen depite, se pa sa l dwe ye. Le dezyèm lundi du mois de janvier, se lòt depite ki dwe rantre pou ranplase lòt depite. Idèm pou majistra, pou kazèk kazèk. Lè w rive nan yon peyi, pa gen majistra, pa gen depite, pa gen senatè eli, se yon peyi ki fini, ki kraze. Lè w rive nan yon peyi ou gen yon prezidan nome, enkilpe, asasen, kriminèl, k ap mete gang pou touye moun, sètadi Leta fayi, leta de dwa pa respekte. Se sa k fè m di kounye a sèl sa k rete se pèp la ki pou pran desten l an men. Sèl sa k rete se pèp ayisyen ki pou di n ap reprann dwa grandès nou, grandèt nou e Jovenel Moïse ou pa gen plas ou la. M ap di tout moun, batay k ap kale apati 18 novanm nan, se pou batay pou nou fin goumen, epi 18 a 11 zè diswa n antre lakay nou al benyen, nou repoze. Pa gen bagay sa ankò. Nou nou batay joukaske Jovenel Moïse antre penitansye nasyonal. Batay la fò nou klè e nou pa gen dat. Nou pa rete akwoche a yon dat nou fin batay 18, n ap tann 22, n ap tann 29. Mezanmi batay la deklentche joukaske Jovenel antre penitansye nasyonal. Nou nou batay non stop san kanpe, mò rèd. Paske Jovenel Moïse p ap jwe avè nou. Jovenel Moïse ap touye nou tout e gon bagay ki enpòtan m vle laprès relate. Yon koripsyon k ap fèt menm ake krim Jovenel Moïse ap fè yo. Kounye a lè Jovenel Moïse touye yon moun a madanm li, i di pa gen pwoblèm. L al achte mò a, i ofri paran yo kay, i ofri paran yo djòb, i ofri paran yo kòb, e l pran kadav la pou l al antere lwen pou pa gen pwoblèm. Menm la sou tèt moun, sou kadav nou, Jovenel Moïse ap fè koripsyon. Mwen mande tout militan. Pèp ayisyen, klas mwayèn nan, tout moun ki gen san Tousen, Desalin, Kristòf k ap koule nan venn yo, Kapwa Lamò, pou ce qu'il avait fait le 18 novembre 1803, enben nou di tout moun, 18 novanm, batay sa k ap deklanche a, se yon batay gason pa kanpe. E m di c'est une révolte populaire ki pral fèt apati di 18 novanm pou nou mete Jovenel Moïse KO. E n ap di tout moun, konsantre nou, kenbe sektè demokratik la, Kenbe tout fòs k ap goumen apati di 18 novanm, di 18 novanm, se sa ka la ka wè operasyon mete men nan gòj vòlè, mete men nan gòj asasen, mete men nan gòj vòlè, nan men gòj, nan mete men nan gòj kidnapè, paske nou p ap antere moun ankò, nou p ap aksepte ap plede di que ton âme repose en paix, repose en terre, en paix, que la terre te soit légère. Non! Okenn moun pa pral dòmi anpè anba tè a. Grégory pa ka repoze anpè. Evelyne Sincère pa ka repoze anpè. Se la révolte populaire ke nou mande e apati de 18, sa ka la ka wè l. Menm se remòs, menm se remòs, menm se remòs. Mèt André Michel, wi, ou menm. Mèt André Michel, ou menm. Ou menm, Mèt André Michel. Pou kokennchenn inite sa a ki fèt, m pa ka pa remèsye e felisite yon moun tankou Majistra Rony Colin ki te mete l disponib. E ki pèmèt jounen jodi an sektè a reyini o gran konplè. Men m salye kouraj chak grenn militan k pran responsablite l, ki di san sektè a, pa gen batay, pa gen opozisyon. E batay sa k ap fèt la, se yon batay n ap fè pou n delivre peyi a anba men vòlè, anba men kriminèl, anba men asasen, anba men delenkan, anba men tou vagabon k ap kraze enstitisyon nou. Nou wè kòman yo kraze lapolis. Se bandi ki akonpanye lapolis nan tout manifestasyon k ap fèt. E nou wè tou, se bandi ki pral arete moun ki gen avi de rechèch dèyè yo pote bay lapolis. Sa vle di enstitisyon sa a li deja kraze. Men dezyèmman, nou kapab konstate tou lòt enstitisyon ke yo kraze. Lè w pran UCREF ki te gen yon moun tankou Sonel Jean François nan tèt li, m pa kwè gon moun yo ka repwoche e ki ka repwoche Sonel de anyen. Donk ou wè yo koupe manda l, voye l yon kote e depi lè a UCREF kraze. Nan ka ULCC, se prèske menm bagay la. Yo antre ladan l pou yo gaspiye yon jenn gason tankou Claudy Gassant, yo pran l yo mete l ladan l e finalite a, nou wè kòman l fini. E jounen jodi a, yo rive sou sa k rele Lakou dè kont ki se pi gwo tribinal administratif peyi a genyen. Donk jounen jodi a, pou Jovenel Mantè vanje de 69 fwa non l nan rapò, pou l vanje, ebyen, de yon seri de dosye ke yo mete deyò, men tou pou l jwenn libètinay, pou l kapab vòlè lajan Leta avan 7 fevriye, avan l kite pouvwa a, li chwazi pran yon dekrè, ebyen, pou l mete Lakou dè kont de kote. Donk sa vle di kounye a li gen limyè wouj oubyen limyè vèt pou l antre nan kès Leta pou fè sa l vle. Men pèmèt mwen tou felisite tout jij ki nan Lakou dè kont ki pran responsablite yo, ebyen, ki di sa k fèt la la, yo konteste l. E yo pa konteste l sèlman, avan sa, sosyete a te konteste l, nou menm ki fè pati de sektè demokratik la, nou konteste l, men pèp ayisyen an konteste l. Men pi gwo bagay ki pral fèt, Se nan kad mobilizasyon ki deja lanse la. Nou vle pale de 18 novanm. 18 novanm sonje ki kalite konba zansèt nou yo te mennen nan Vètyè pou ba nou bout tè sa kòm eritaj. Sa vle di nou pa ka dakò vòlè vin dirije nou. Nou pa ka dakò asasen vin mèt peyi a. Nou pa ka dakò tou vwayou panse yo kapab fè sa yo vle avèk nou. Donk nan kontèks sa a, nou pa antann bat ba. Nou pa antann fè bak. E sa fè nou pran responsablite nou. Kòm demen se 13 novanm, se pral 2 lane sa ap fè depi yo te antre Lasalin, yo fè masak. Nou wè gen anpil militan ki pran responsablite yo, ki di demen si Dye vle, nan Kafou Rezistans lan, y ap rasanble la a. Y ap rasanble la a e y ap rasanble tou kote yo te lage kadav jèn fi sa a, ki se Evelyne Sincère. E pou yo pran direksyon Nazon, pou y al sòti zòn Dèlma 24, tonbe Lari, e pou y al bout, pase devan ministè de la Jistis, pou y al bout devan Lakou dè Kont. Men pou nou menm, o nivo de lopozisyon, nou vle pale de opozisyon k ap batay nan enterè peyi a, nan enterè pèp ayisyen. Nou vle pale de sektè demokratik lan. 18 novanm, nou pran responsablite nou, n ap nan lari an. N ap nan lari an pou n al di Jovenel Vòltè, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab, rive Channmas. Si w kapab, rive, ebyen, kòman rele, Panteyòn Nasyonal. Devan moniman Panteyòn Nasyonal. Men avan n pale de sa, n ap mande tout militan ki responsab Okap e ki fè pati de sektè demokratik lan pou yo pran responsablite yo konsènan nò peyi a. Nou wè gon libète ki vle lage nan nò peyi a. Gon woulib ki vle bay a Vètyè. Kòm kwa ke Jovenel Moïse kapab alèz pou y al Vètyè, nou mande tout militan fè pati de lopozisyon e ki fè pati de sektè demokratik lan pou yo pran responsablite yo pou yo jere Vètyè, menm jan nou menm nan Pòtoprens nou konn jere moniman Desalin nan pou n di nèg pa ka vin sal imaj Desalin yon lòt fwa ankò pa rapò a jan l te mouri. Men kounye a la, 18 novanm, se pral yon gwo konba ke l pral ye pou nou. E se pral yon revèy ki pral montre ak lentènasyonal volim moun ki pral di yo pa dakò avèk Jovenel Mantè. Se pral pi gwo okazyon ke nou pral genyen pou mobilizasyon an, pou n rekanpe l, pou n rekare l jan l te ye a, paske se pral yon mobilizasyon non stop. E ki kote ke n ap rasanble? Ebyen, gon bout k ap rasanble anba moniman Jean Jacques Dessalines nan sou Channmas. Gon lòt bout k ap rasanble Dèlma 24, pi presizeman kote yo te lage kadav jèn fi sa a, ki se Evelyne Sincère. Ap gon sit k ap fèt la. Ap gon twazyèm sit k ap fèt devan anbasad amerikèn. Sa vle di anbasad amerikèn ap sòti, ebyen, pou yo vin kwaze ansanm avèk nou nan Kafou Rezistans, ki pral dènye sit lan, kote nou pral monte otowout Dèlma a, ebyen, pou n lage kò n nan Dèlma 60, pou n tonbe pa Boudon, ebyen, pou n al bout devan Palè Nasyonal. E se la nou menm nou prale. Paske kesyon nou panse, nou panse Jovenel Moïse, nou pa ka kite devan palè a lib pou li. E dayè sè dènye tan, si nou di n ap batay pou n dechouke Jovenel, kote ki enpòtan pou nou yo, se zòn Petyonvil, se zòn Pèleren 5, e se zòn tou, ebyen, e Palè Nasyonal, se apati de la nou prale. E sa fè nou mande avèk tout militan ki pral patisipe nan mach sa a. M kwè ke lari a pou nou 18 novanm. Lari a pou nou, n ap genyen pou n pran responsablite nou. Pou n di Jovenel Moïse li pa ka rete la. Men se pral yon siyal ke nou pral voye tou avèk nouvèl administrasyon k ap monte a la pou l wè dezòmè pèp ayisyen an p ap kapab, p ap kapab tann 7 fevriye 2021 pou yo di Jovenel Moïse babay. Se t on plezi. Kot nèg Ginen yo? Kot nèg Ginen yo? Mèsi anpil. 1, 2, 3, 4. Konferans de près maten an, se yon konferans de près istorik. E maten an, mwen vle salye la sérénité retrouvée au sein du secteur démocratique. Mwen vle salye le retour de l'unité au sein de cette famille politique. E m vle felisite ce comité qui a déjà réussi. Apèn kòmanse travay, men ki deja reyisi. Komite konpoze de senatè Ricard Pierre, Antonio Cheramy et de mon ami cousin Rony Colin ki fè yon travay ekstraòdinè. E konferans de près maten an, se deja e yon eleman enpòtan nan travay komite a. E m ap raple rapidman komite a, li gen yon misyon ki se pèmèt sektè a kontinye viv. Pou nou rejwenn amoni ke nou deja rejwenn nan mitan sektè a. E antretan pou chak moun, chak militan, chak dirijan, chak kad nan sektè demokratik la kontinye asime responsablite. Paralèlman au travail de la commission, senatè Beauplan ki te la, ki deplase, ap kontinye asime responsablite. Madam Marjorie Michel, ke je considère toujours comme la plaque tournante du secteur démocratique et populaire, doit continuer à assumer ses responsabilités. Colonel Cassy, que je considère comme le véritable maestro, doit continuer à assumer ses responsabilités. Tout le monde doit continuer à assumer ses responsabilités. Mwen vle denonse represyon k ap fèt dans le nord du pays sou dirijan lokal sektè demokratik la. Pa egzanp, genyen Mackenson Fatal, ki se dirijan pòtpawòl sektè demokratik la, li t ap travay kòm pwofesè nan lise Goodman, paske misye pran pozisyon bò kote popilasyon an, bò kote sektè demokratik la, yo transfere l, yo voye l al travay kòm avoka. Cela est inacceptable et ça traduit ki kalite gouvènman nou gen la. Jodi a, à quelques jours de la grande mobilisation du 17 octobre, à quelques jours, merci, de la grande mobilisation du 18 novembre 2020, ki raple nou batay Vètyè, nou vle adrese nou sans distinction aucune à tous les secteurs de la vie nationale. Nan kèlkeswa sektè w ap evolye nan peyi Dayiti, ou konsène. Kit ou se pwofesè, kit ou se machann, kit ou se peyizan, kit ou se yon moun ki nan sektè prive, kit ou ap evolye nan sektè fanm, kit ou nan kouch popilè, kit ou nan pati politik, kit ou nan sosyete sivil, ou konsène. On est tous en danger dans ce pays. Personne, mais vraiment personne n'est à l'abri. Pa gen pèsonn moun ki an sekirite nan peyi Dayiti. Yon gouvènman ki asasinen anndan yon fakilte yon etidyan tankou Grégory Saint-Hilaire, c'est un gouvernement criminel. Yon gouvènman ki asasinen yon batonye, se yon gouvènman kriminèl. Yon gouvènman ki mete gang nan tout peyi a pou masakre moun, masakre moun Site Solèy, Bèlè, Lasalin, c'est un gouvernement criminel. Et on ne peut pas composer avec un gouvernement criminel. E pa gen pèsonn moun ki kapab konpoze avèk yon gouvènman konsa, paske en politique comme dans la vie, on ne compose pas avec le mal absolu. Se tout moun ki pou rantre nan batay. Pa gen okenn sektè ki kapab sove pou kont li jodi a an Ayiti. Etidyan pa ka sove pou kont li. Avoka pa ka sove. Mizisyen pa ka sove. Òm dafè pa ka sove. Politisyen pa ka sove. Moun nan sosyete sivil pa ka sove pou kont li. Le salut doit être collectif. Men poukisa nou mande tout sektè nan peyi a pou vin patisipe 18 novanm 2020 nan gwo jounen mobilizasyon sa k ap fèt nan tout peyi a, nan Pòtoprens, nan tout rès vil peyi Dayiti. Ce sera une journée de mobilisation nationale. Batay sektè demokratik la pa chanje. Revandikasyon pèp la pa chanje. Objektif jounen mobilizasyon 18 novanm nan klè e l klè pou tout moun. E fò n pa bliye, l'article 234-2 de la Constitution est clair. Lè w mete l ansanm avèk atik 239 dekrè elektoral la, li di trè klèman ke le mandat de Jovenel Moïse oblije fini de toute façon, sans aucune possibilité de confusion, le 7 février 2021. E mwen renmen tande lè Jovenel Moïse ap konte kilè manda pa l la fini. Lè l t ap koupe manda Nenel Cassy, Youri Latortue, e lòt senatè ki te eli nan eleksyon 2015 yo pou 6 an, yo te antre an fonksyon an 2016. Jovenel Moïse te di, menm si mesye sa yo rantre an fonksyon an 2016, sepandan, manda yo kòmanse depi 2014. Ou wè jan l te kalkile pou yo? Men li menm li di pa l la kòmanse an 2017, li pa gen dwa fini 7 fevriye 2021, se an 2022 pou l fini. Se kòmsi lè l ap konte pou li, li gen yon jan l konte, lè l ap konte pou lòt moun yo, li gen yon lòt jan l konte. Se kòmsi konstitisyon 1987 la, se bèlmè senatè yo, men se manman Jovenel Moïse. Cela n'existe pas. Le 7 février 2021, la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. E batay pèp la p ap tann 7 fevriye 2021, le plus vite possible. Se pou nou mete nan peyi a yon gouvènman de tranzisyon. Objektif la klè. Fòk gen yon gouvènman de tranzisyon ki pou pèmèt ke nou kreye kondisyon pou pwosè masak Lasalin, pwosè masak Site Solèy, pwosè masak Bèlè fèt. Fòk gen yon gouvènman de tranzisyon ki pou kreye kondisyon pou pwosè Petro Caribe a fèt, kote kèlke gason avèk fanm vòlè plis pase 4 milya 200 milyon dola ameriken. On ne peut pas accepter cet acte de corruption. Il faut punir les dilapidateurs des fonds Petro Caribe. Paske se koripsyon ki fè Leta pa jwenn mwayen pou konstwi lekòl nan peyi a. Se koripsyon ki fè nou pòv konsa. Se koripsyon ki fè Leta pa gen mwayen pou konstwi lopital, pou peye pwofesè, peye polisye, konstwi wout, peye anplwaye Leta. On ne peut pas laisser la violation des droits économiques du peuple haïtien San ke lajistis pa asime responsabilite l. Fòk pwosè Petrocaribe a fèt. Se nan tranzisyon an nou pral fè konferans nasyonal la. E se sa ki batay ki pi enpòtan pou sektè demokratik la. Se konferans nasyonal la ki pou pèmèt ke nou kraze yon sistèm peze souse yo mete nan peyi a depi 17 oktòb 1806, lè yo fin asasinen papa nasyon an. E batay sektè demokratik la, se pa yon batay pou n al pran pouvwa a tou pri. Se yon batay pou n kraze yon sistèm peze souse ki simaye mizè nan kat kwen peyi a. E se sa k fè nou di konferans nasyonal ayisyèn nan, se li menm ki pou pèmèt, dans le dialogue, dans la concertation, nou kraze yon sistèm miwomiba pou nou konstwi yon lòt peyi, yon lòt leta pou tout moun. Pou tout moun, n ap konstwi yon peyi pou dyaspora, pou peyizan, pou jèn yo, pou fanm yo, pou moun ki nan katye popilè yo, pou jounalis, pou avoka, pou tout sosyopwofesyonèl. Voilà le combat le plus important que nous devons gagner. E si gen deba ki pou fèt sou kesyon konstitisyon, ebyen bon, poukwa pa nan tranzisyon an, n ap fè deba sou nouvèl konstitisyon an. Èske n ap chanje l? Èske n ap modifye? Men se gouvèneman tranzisyon ki pou fèt. Yon gouvèneman rejeté par la population, comme le gouvernement de Jovenel Moïse, n'a pas l'autorité morale et la légitimité nécessaire pour engager un débat aussi important. E n ap fini pou nou pote solidarite nou bay la Cour supérieure des comptes. Te gon tantativ pou kraze Kou dè Kont. La Cour des comptes gen des attributions de contrôle constitutionnel. Et la Cour exerce ces attributions de contrôle de deux manières, de manière a priori et de manière a posteriori. A priori, avant l'exécution des contrats. Sètadi, fò Lakou entèvni pou l wè èske kontra sa bon, èske enstitisyon sa ki pral egzekite kontra a, li gen kapasite pou l fè l. E m ap di nou, nan kad dosye Petro-Caribe, si Lakou te egzèse atribisyon kontwòl li avan menm yo kòmanse egzekite kontra a, nou pa t ap gen tout gagòt sa yo. Atribisyon kontwòl a posteriori, aprè l'exécution des contrats, sa se lè kabrit fin pase ou pral di fèmen baryè. Bref, on ne peut pas accepter qu'un décret puisse enlever à la Cour des comptes ses attributions de contrôle a priori. Voilà pourquoi nous supportons la Cour des comptes, tout comme nou sipòte CSPJ. Mwen, CSPJ sanksyone majistra, minis jistis la di l pa aksepte. On ne peut pas accepter ça. Il faut continuer le combat pour une autre société haïtienne, un nouvel État capable de protéger tous les Haïtiens. 18 novembre 2020, nous attendons toutes les couches sociales à cette grande journée de mobilisation nationale. Encore une fois, messieurs, dames, secteur démocratique, nous saluons nous et ce comité qui a fait un travail formidable. Nou felisite l. Komite a deja reyisi nan travay li. Appel pour la police. La police, c'est une institution républicaine qui a une responsabilité constitutionnelle. Protéger les vies et les biens. Et le policier doit être au-dessus de la mêlée politique partisane. Lapolis ap gen notifikasyon et la responsabilité de la police à partir de ce moment, ce sera d'être sur place, sur toute l'étendue du territoire national, pour protéger l'ordre public, c'est-à-dire protéger les vies et les biens. E nou espere ke polis la, l ap montre l responsab e ke 18 novanm l ap pase nan lapè pou ke efektivman pèp la eksprime l kòrèkteman. Mèsi anpil e se le sénateur Cheramy qui fait la dernière intervention pour clôturer cette Maseyan. Maseyan. Nou di, nou salye laprès an jeneral ki la jodi a, prezan, e nou di mèsi a laprès ki pa janm lage sektè a. Nou di tout militan jodi a ki prezan mèsi. Nou di tout dirijan ki te wè nesesite pou te mete tèt yo ansanm jodi a, nou di yo mèsi. Se pa yon travay ki te twò difisil, paske yonn nan bagay ki te enpòtan, tout te tonbe dakò batay pèp la pa gen dwa kanpe. Jodi a, m pa pral di sa lòt kòlèg yo di deja, men m ap raple pèp ayisyen an, 18 novanm se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Li p ap gen chans pou l wè yon lòt 18 novanm ankò. E m ap lanse yon apèl bay tout lòt zouti politik k ap reflechi, k ap aji anndan peyi an pou m di yo, n ap fè tout sakrifis nesesè pou nou pa kreye konfizyon nan tèt popilasyon paske 18 novanm sa, depi nou rate l, pèp la ap rate yon gwo kou. Nou konn sa dat sa reprezante, se dat konba, se dat batay ki pa dwe gen konfizyon e ki dwe fèt klè. Nou konnen jodi an, gen moun nan seksyon kominal yo k ap gade sektè a distans ki kontan. Yo kontan paske sa te fè yo mal anpil lè yo t ap asiste sa ki t ap pase. E nou wè a ki volonte, avèk ki rapidite phtk t ap sèvi avèk imaj sa yo, avèk son sa yo pou te kenbe nou youn fas, pou kenbe nou dozado. Ebyen jodi an, ni moun ki nan dyaspora yo kontan, ni moun ki nan vil, nan lòt komin yo kontan, Ni moun ki nan kapital la kontan, ni moun ki nan seksyon kominal yo kontan. N ap fini pou nou di, paske nou p ap twò long, okontrè, m pa t dwe menm pale lè m fin tande André ki di tout sa nou te gen pou n di yo. Men kòm fò m plase yon mo, m te oblije vini pou m di nou mèsi. Mèsi tout moun nou rankontre yo. Nou rankontre moun ki te pi fache. Nou rankontre moun ki bay san yo nan sektè a, men jodi a ki pa t dakò a yon sèten moman. Men yo tout tonbe dakò, fòk batay la kontinye. Enben, n ap di pèp ayisyen an, 18 novanm, pa gen fè lach, pa gen fè bak. E n ap di Jovenel pa chèf. Jovenel se trèt. Jovenel pa chèf. Jovenel se trèt. Lè w kanpe, w ap tiye yon batonye konsa. Bon mezanmi, èske maten an nou tout pa leve, nou wè videyo nan lari? Èske nou pa wè videyo a nan lari? Alò Jovenel kenbe videyo a tout tan sa, si bouch li pa t chape, nou pa t ap janm wè videyo a. Nou wè yo rantre nan kanpay, Jovenel rantre nan kanpay, l ap mache agoch adwat, l ap mache pale. M ap di pèp ayisyen an jodi an, m ap di pèp ayisyen an jodi an, si Jovenel pa t gen ankadreman kòm prezidan, se toutouni nou t ap wè l nan lari ap mache pale, ap site non Dorval. Paske fanmi Dorval pa jwe. E sa k ap rive l, ou wè l nan tout radyo ap monte desann nan, se yon moun ki fou, se yon moun ki varye, e l ap mache depale, e l poko janm di anyen toujou. Li pral gen pou l pale de Grégory, li pral gen pou l pale de Gana, li pral gen pou l pale de Legagneur, li pral gen pou l pale de masak Lasalin, li pral gen pou l akize tout moun ki bò kote l ki te patisipe nan fè krim sou popilasyon an. E jodi a, youn nan pi gwo bagay Jovenel fè, li fè palè nasyonal tounen yon gang, epi nan chak zòn yo li mete yon sikisal ap ranmase san avèk lajan pou li. Nou pran nòt, e sou baz sa a mwen di pèp ayisyen an 4 e 18 novanm, se ansanm pou yo goumen, se ansanm pou yo met tèt yo. Nou pap kite pèsòn li te mèt Don Kato devye plan sa a. N ap kanpe min pou n al bay Jovenel repons e n ap di yo rete konekte avèk non sèlman sektè a e tout lòt zouti politik k ap mete tèt yo ansanm pou pèmèt ke 18 novanm nan on reyisit e se dènye 18 novanm ke Jovenel pral gen pou l wè anndan peyi an. Mèsi tout moun ki te ede sektè a. Mèsi tout moun ki te ede mouvman rekonsilyasyon sa a. Mèsi tout moun, militan yo, m te wè yo sou rezo, yo pa t kontan, yo te fache. Mèsi pou mesye moto yo. Mèsi pou òganizasyon de baz yo. Mèsi laprès. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou jodi an. Mèsi. Vwala, nou se Journal Kreyòl, se se ki fè nou kanpe e ki nou fè n.